entèkonekte. Mond lan se plizyè koulè, men si nou yonn konekte a lòt, nou kapab bay rezilta. Parler de la force communion chrétienne. Nou diferan, men nou pa enferyè. Nou chak gon bagay nou pote. E si w ban m valè, ba w valè, li mache plis. Amèn. Yon grenn sab pa bloke lari. Amèn. Men yon kamyon sab bloke lari. Amèn. E kamyon sab la, li konstitiye de plizyè grenn sab. Amèn. Mèsi avèk nou, ke le Seigneur beni nou. Liv yo a 1000 pesos. Yes. Ou kapab toujou retire youn. Alò, nimewo pa mwen se 829 970 09 39. Oubyen, ou kapab ekri sou pasteurderius@gmail.com. Mwen renmen nou anpil, ann kenbe lafwa, Jezi ap retounen. Amèn. Ok. Donk alò, nou gen enfòmasyon konsènan liv yo, donk nou va fè efò nan sans sa. E nou prale, non sèlman pandan ke nou pral, avan nou transmèt, pase nan dezyèm konferans lan, pa bliye gen dlo la.